Tandiske w bezwen yon bagay pou manje epi gen. Mezanmi ooh. Ou wè peyi sa. Monchè. Hein! Sa e doktè je konn mete sa? Doktè. Doktè? Ah ok. M te wè non jan on gason vre. Doktè yo di? Wi, doktè. Ah ok, men fanm yo e doktris? Enfimyè, bagay sa yo. Ah ok, enfimyè, doktris, doktè. Pa gen doktris. Pa gen doktris, kòman? Oh, Robinson, la Robinson ou pran m pou egare. La Robinson ou pran m pou egare. Kòman? Bon gen doktè pou pa gen doktris? Pa gen doktris, monchè. Hein. Doktè. Ah, doktè. Enfimyè. Enfimyè. Ah, enfimyè, doktè, ah ok, pa gen gason myè tou non. Sèl enfimyè, pa gen gason myè. Ah ok, m konprann. Se lavi sa. Kounye a la se la men se te la. M pa t ap nan mizè, m pa t ap grangou jodi a. M pran l mennen ale pou l al wè moun yo. Kounye a la li pa janm rele m depi lè li pati a. Franchman mesye m santi m ap trepase. E monchè, m pa konn de tout mannigèt, kit doktè, kit doktris, kit enfimyè, kit gason myè. Monchè, ban m 25 goud si w genyen. Ou pa ka pa genyen yon fre sa, monchè. Ou pa ka pa genyen. Byen se vre menn, men. Ban m gade si m jwenn yon ti bagay bon, men. Sa fè m byen, nèg pase de. Ou wè, chodyè pa fè tchuit! Lakay la depi avan yè. Chodyè pa fè tchuit. Sa vle di menn ou pa manje menm. Woy, chodyè pa fè tchuit, bagay yo pa klè. Ah, ou gen chans wi menn. Ay. Ou gen chans wi menn. Mèsi. Bay m te peye moto. Ou ban m 50 goud. Ah, genlè m mal wè. Degaje w, degaje w, m ba w li. Tonton Robinson, m pa wè non. On ameriken? Hein? An goud sa ye. Ah, ah. Li sanble a Yvette. 25 goud sa ye. Li gen bon sant. Ebyen ok, kòm se lakay ou tap tou rive. Monchè felisite manman w. E vre? Manman w konn bouyi. Li sou men. Ah, monchè w konnen. Moun lakay la menm menm monchè. Mache monchè, mache, mache. Ann ale. Wi ti Kandjo, depi m maten w leve w pati, Lamèsi te la ansanm avè nou. M te mennen li wè moun yo, li tou fè kòlè, li pa janm tounen ankò. Kisa w manje depi m maten? Men vye ti tchòk la la, ou pa ka bouyi ti Kandjo. Kisa w manje depi m maten? Di m non ti Kandjo, di m, pale avè m, pale avè m. Mezanmi wo! Ou pa manje anyen depi m maten? Hey hey! Ase kale pran bòl la plen. Fon ti chita ti Kandjo. Enben ti Kandjo, kòm ou di m tout bagay, al chache dlo pou fon ti benyen, pita m ap vini si m pa bat nan lari a sa m jwenn m a pote pou ou ti Kandjo. Si w wè m pa rantre tou pa neglije non ti Kandjo. Ok. Se o lavi p ap di w vre non mesye. Timoun nan la depi m maten m pa kwè i manje. Men i gen kouraj kanmenm wè timoun. A mwen m grangou fyèl mwen prèske pete la. Si m pran gou bagay serye mesye si m santi bouch an mwen konnen se fyèl mwen ki pete. Epi li menm i di non i pa grangou. Lavi p ap di w vre non. Lamèsi! Lamèsi wi! Gad istwa mesye, enben kay sa e kay manman w e papa w, gad kraze pat ay, gad gwosè zago i kwaze sou chèz la. Sèl vye chèz sa m gen ou vin kraze, se li m gen pou m mete kraze patay sou chèz la, fò di se papa l ki te vin a yon chèz la. Lè papa w te vin mennen w la, sa avèk yon bwa djola li te vin mennen w la wi. Man, m ap kontan djòb sa wi. Aye, m jwenn djòb la, m okipe manman m bagay la. Retire zago sou chèz la, chèz la pa chèz papa, fout retire zago. Sam, sam, tout retire zago. Bonswa gran papa. Ou pa reponn, m ap pran tabak. Ah, m konnen w. Hey manman nou sove! Manman! Bonswa man. Sa k ap fèt la? Sekretè m ye kounya la manman. Fò m aranje m pou m ka pale avè w manman. Se konsa wi manman. M fre wi manman. Sekretè m ye, lavi nou chanje. Lavi nou chanje. Sa w ap gade nan pye m la manman. Bon bagay la wi. Jan w wè m di w la manman. Kounya la se sekretè m ye. Ou pa bay mwen. Manman! Biwo a, biwo a, biwo a gen glas. Hello! Kote m chita nan biwo sa? Ou bwè dlo glase pitanm? Non! Lè m di w gen glas la, m santi m fre nan biwo a manman. Sekretè m ye kounye a. Ou fre tankou yon kola 10. Ah, tankou kola 15. Mezanmi pitanm. E, manman, kòm, pandan m te nan biwo a, epi yo di fransè m pale, yo di fransè m pale. M poko adapte nan fransè a. Pandan ke je te nan biwo, je te wè matant. Matant, matant, il te di, il te di, ti kakout, ti kakout nan men twa. Ti kakout nan men twa. Ti kakout, ti kakout pa la manman. M pa konprann sa w di a, non konnen. Ah, ou pa konprann Franswa, ou pa konprann Franswa. Eh wi matant an, matant an m te di m, i voye ti kakout vin fè 2 jou avè w, pandan m te nan biwo a. Leve sou chèz la, se timoun, se fòt timoun. W ap fout bat mwen. Gad jan Lamèsi frekan mesye, on chèz pou m chita, salopri a malfendeng lan, i vin pran chèz la se li pou pase patay sou li, fò di se li k t achte. Ala tifi lasèk mesye, pa okipe m pa konsèd avè l, fò m bat li talè. Li wè m kite rès la, talè m ap manyen, kite. Pa, en, i di sa. Ti kakout! Wi tonton! Oh! M te gen ta di w sekretè. M pa gen lajan. Koute la, gade, mesye, gade kouzan m. Mesye, kouzan. M pa wè sa lòt kote. Oh, eh, eh. Kouzan. A men matant m di bagay yo pa bon pou li. Gade, gade jan w fre. Mezanmi. Mwen gen. Wè, wè, epi l vès w tonton. Ou gen demi vès. Mwen gen demi vès. Lòt semèn nan wè vès w ap gen. Ou gen demi vès. Bon bay sekretè. Mezanmi sekretè m ye kounya vit. Ou t ap tande? Wi, wi, sekretè. Ou fè m seklè. Ou fè m seklè. M pa ka pale la kounya la pitanm ou a ou fè kouzen. Sekretè nou bay fè lajan nèt. Wi sekretè m ye kounya. Manman sekretè. Ou gon sekretè nan fanmi lan. Nonm nan vini li fre, li bèl. Kòman, kòman, kòman Ti Jak ye? Ah, Ti Jak pa twò pi mal non. Ti Jak la? L ap voye pye nan savann. L ap voye pye? Wi. Eh, Ti Kakout, fò w fyè de kouzen w wi, Ti Kakout. Wi. Wè? Fò w fyè de kouzen w. Lòt bagay, lòt bagay nèf. Wi, sekretè a, wi. Eh, sekretè m ye kounya, Ti Kakout. Ebyen, Ti Kakout, m ap pale bay se manman m la. M te kontan wè w, Ti Kakout. Eh, m dèyè a. Eh, m ap fè 2 jou la, manman m la toujou paske ou konnen se nan biwo m ye, m pa ka bay. Eh, men jere Ti Kakout. Se manman. Ou pa wè Ti Kakout? Hey! Ou pa wè Ti Kakout? Ti Kakout gentan vin bagay manman. Ti Kakout vin grandi. Bon, manman, an palan de sa, ou konnen, menm si se nan djòb vre, men. Oh, chéri. Kòman w ye, bebe? Anfòm wi, amor. Kòman w ye, anfòm? Bèl, bèl, menm jan avè w, chéri. Mèsi, amor. Kòman jounen an ye pou ou? Anfòm, chéri. Bon, tout bagay anfòm? Wi, bebe. E kot ti fanm machwè di a? Li anndan wi cheri, chita. Ban m al pran chèz m ka pale avè w. Ah, m ap tann ou. Gade chalè. Se peyi sa. Chalè nan kò moun mesye. M pa konn ki kot chalè sa soti. Wi. A ba m ba mache di a. Ah, tifi sa tèlman fè m fache la, cheri. Tèlman fè m nève la, son lòt bagay. Men m te di w pon konsa, se ou k tay pran nan kafou kay mete. M konn son bon timoun ye, cheri. E mwen, m panse ti vòlè a t on bon moun. Ah, men se ou k tay rele. Mwen panse son bon moun ye. Ou konnen se gran frè m ki vin mennen timoun nan. Jan w wè m te di w deja manman. Hein, ou konnen se nan biwo m ap travay, yo poko peye m, se pa mwen ap peye m. E fò, ou pa gen manje an palan de sa? Ou pa gen manje, ou pa gen manje, ou ret la ou pa gen manje. Mwen menm, mwen m pa bliye tout bagay non. Menm si w wè m gen vès, m gen brezo, e mwen m pa bliye tout bagay non. Kòman sa? Non, non, m sekretè, yo ko peye m. Detanzantan, jan m tande yo di depi yon moun sekretè, sa vle di w gon. Non, men. Kounya la li tèlman fè m nève cheri on chèz inik ki deyò a la kounya la ou te ka chita la menm m wè i kwaze pat a i tou i chita sou chèz an yo menm wi hey m poko fin avè non men cheri m pase de tap men m M pa kwè w pral pran moun konsa kay mèt e vin ban m pwoblèm anndan lakou a non non apre sa apre sa cheri. M renmen w vre men m pap dakò non anndan kay la non. Mwen menm m pa nan lasèk avèk timoun non, m ap ouvè anba makak mwen. On sèl ti pitit nou genyen. M ap ouvè anba makak pou mèt li, pa okipe l. Ebyen an menm tan tou cheri. Oh y ap rele m nan travay la wi. Ban m di m pap ka. Alo? M ap rele w talè la m ap fè yon bagay serye la. Wi cheri, fò n al dèyè ti pitit la kay grann li wi, li fè twòp tan, mwen m bezwen wè pitit mwen pou pran l al sere kay grann li bagay. Bon bebe w konnen ou t al travay, m t al travay pa gen moun ki te la, sèl Lamèsi ki te la, m pa ka kite l avèk Lamèsi. Sa li pa ka ap manje manje nou pou granmesi non, fò l veye pitit la tou, fò pitit la manje kaka sou li. Enben e kou l ap manje manje pitit la, m ka kite ti labou pitit la, l ap bwè l ap di se pitit la, lè m kite lèt pou timoun nan l ap manje. Enben cheri, sa n ap fè? Si li pa vo nou anyen, n ap mete li deyò pase. Men si mwen kontinye ap fè visye, se yon sa fè.